Nan videyo sa nou pral swiv. Nou wè kòman yon lougawou antre kay yon moun. M va montre nou kòman l pral antre anba vant manman timoun nan pou l al pran timoun anba vant li. Rezon k fè nou dwe pridan a timoun nou lè n ap dòmi avè l. M ap pouse li. Vwala. L ap antre pa bak la pou l al pran timoun nan anba vant manman l. N ap wè l disparèt talè. Ann swiv. Li leve de men l anlè, l disparèt. Ann swiv. N ap wè l ap tounen a timoun nan pa do toujou. Epi n ap wè kòman ke l pral mete timoun nan anba vant manman l ankò. Lè n ap dòmi a timoun yo fò n pridan. Paske, yo, sa mande reflechi. Videyo sa fèt le 4 novanm 2021 nan yon kamera. So, vwala. N ap swiv. Li poko soti a timoun nan, men li reparèt ankò, li andòmi moun yo, li soti a timoun nan. Nou wè l ap tounen pa do. Ay timoun nan k nan men l la, la wè. Nou wè? Ok. Li soti a timoun nan. L ap fin fè grimas li, l ap met timoun nan bò ba li, l ap fè règ tenten l sou li. Epi l pral depoze timoun nan anba vant manman ankò. Nou wè? Vwala. Li depoze l. Li pral fè règ tenten l sou timoun nan. Nou wè? Kite timoun nan kouche atè a, l ap fè règ tenten li. Derespektan, man. Tande. Epi nan demen maten, w ap leve, w ap jwenn timoun ou malad, ou pa konn kisa timoun ou genyen. Ou konprann? Epi vwala, men tout sa k fèt lannuit lan sou timoun ou, ou pa janm konnen. Derespektan, man. Ap fè tout grimas li sou timoun nan. Vwala. Li pral depoze timoun nan anba vant manman ankò. N ap wè l prale pa do. Nou wè? Pa do sa l ale al konn pou ki rezon l ale pa do an. N ap wè l pral disparèt ankò, sa vle di l disparèt pou l al depoze timoun nan anba vant manman. Ha, li disparèt. Monchè, kounye a imajine w menm ki paran timoun sa pou jwenn moun sa nan lakou, si w ta gen, si w ta gen fòs sou ou. Ou pral tande yo di w mechan. Ann swiv. Nou pral wè l ap reparèt ankò. Lèzòm mechan, man. Asireman li gen dwa gentan pran nwè. Li parèt la kounya. Li prale pa do. Li konn poukisa l ap fè sa. Asireman li gentan pran nanm timoun nan la. Ou konprann? So, m pa vle videyo a twò long, m ap pouse l pou n ka wè lè ke l pral disparèt pou li ale ankò. Vwala. L ap danse nan lakou, e kòm se lakou manman l ak papa l. Videyo a p ap twò long, m kite li. Nou va wè lè l pral disparèt, l ap pase pye l sou avyon li, m pa konnen avyon kisa ke l ye. Epi l ap disparèt ankò. Sa se derespektan menm, vwala. Li fè resèt li, li pral pase pye l, li disparèt. L ap moute chwal li oubyen m pa konnen. Vwala. Foup. Zanmi pridan a timoun yo lè n ap dòmi avè yo. E si toutfwa n dòmi a timoun nou byen n leve nan demen si Dye vle nou wè l pa bon nan je nou. Al lopital avè l wi men fon lòt wout tou. Kijan kò a ye? Pa pli mal, e ou menm? Oh, m ka ede nou? Wi, se levanjil mwen te vin ba ou. Mwen te pase di w Jezi ap vini, mwen pa vle pou w ret deyò a ankò. M te bezwen pou m ba ou bòn nouvèl la, dekwa lè w mouri, eskize m, m pa konnen si w poko asepte Jezi, lè w mouri dekwa pou w te ka ale dirèk al jwenn Jezi. Oh, ok. Men, kidonk nou menm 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 menm, nou pa gen mari nan kay avè nou? Hein? Non men, m oblije mande nou si nou pa gen mari nan kay avè nou, pase granm maten sa, kada lè l ye, Li poko menm jou kòk ap chante, n ap ouvè gagann nan nan zòn nan, nou pa konnen si gen moun k ap dòmi, si gen moun ki sot travay ta. Tan pou n ta ret lakay nou pou n fè manje pou mari nou, se lari nou pran, menm twalèt nou nou poko fè. Oh! Gad yon mesye de, nan mèd mesye! Gad yon mesye derespektan! Nan mèd, gad yon dyòl ou! Gad dyòl ou mesye! Ou pa gen dwa di m poko fè twalèt mwen! Oh! Anita, ban m pran yon kout kleren. Ay fout! Pou m ka pale ansanm avèk. Si w pa met kleren, oh, men kleren an te nan soutyen m. Ay! Si w pa met kleren nan tèt ou pou pale ansanm avèk papa kaka sa yo, ou vin pou byen pou yo, ou di w ap ba yo levanjil la, yo soti pou yo manke w dega, fò w met kleren nan tèt ou pou w ka pale avèk papa kaka sa yo bò isi a. Se pa dega m mande w non, m di w al lave. Une véritable scène de guerre à laquelle nous assistons en ce moment. Vous le voyez, il y a un tank qui fonce sur le barrage qui est posté sur le pont de Sainte-Marie. Depuis ce matin, 5h30, c'est de plusieurs barrages qui ont été érigés par ces personnes encagoulées que nous voyons, des gaz lacrymogènes qui nous parviennent jusque-là pour le moment. Avèk vous tous. Bon, maten an la, pastè Kesel ansanm avèk nou, nou te kay la fanmi Eva André ki malad, nou te vin vizite. Men, gon bagay ki enpòtan pou mwen menm e ki son temwayaj, sè ke e premye fwa m wè sa nan vi m, m wè on pye bannann ki fè 3 rejim bannann. Men se li menm n ap montre w la. Donk sa, m konsidere l kòm on benediksyon. E pawòl Bondye di c'est la bénédiction de Dieu qui s'enrichit. Wi, bon, vrèman. E se sa ke li ye vrèman. Donk, mwen vrèman etone. Nou kite w la avèk li, w ap swiv. E nan jaden an nou ye la, dèyè do kay pastè Ivan. Yon gwo sèvitè, pastè Romain. E nou gen yon pastè, nou gen pastè ki? Romain. Pastè Romain ki avèk nou. Nou gen la sè Iva ki avèk nou. Nou gen la sè Jessica ki avèk nou, e nou gen la sè Falène André, la secrétaire de l'Église de Dieu de la Terre Promise, ki la avèk nou, et votre serviteur, pasteur Kessel, en chair et en os. Donk, malerezman, nou genlè pa gen ase de kouran. Donk, nou vle fè l bay li byen pou nou, pou tout moun wè l depi nan kote rejim nan kòmanse, nan tèt, pou nou kapab wè li. Ok? Merci beaucoup, ke Bondye beni w. Nou kite w pou kontanple w avèk imaj sa. Amen. Se nou Bondye fè gras sa. Yes. Bondye a gran, li fò, li pwisan. Ok, sa va. Pa gen anyen li pa ka fè. Voilà la réalité, on défile à dos de Mao, tranquillement. Eh bien, on barre la route. La route, on peut pas circuler sur la route. Regardez ça. On nous a armés. On nous empêche de passer sur la route. Sur la route. Voilà, voilà la voiture. On nous empêche de passer sur la route. Vous voyez que c'est normal, ça? Voilà, on défile. On défile pacifiste pour contre l'obligation vaccinale. On nous envoie les forces de l'ordre sur la route publique. La route publique, on est en train de marcher, marcher simplement. Regardez ça. Les forces de l'ordre armées nous empêchant de passer sur la route. On n'entrave même pas la circulation, on marche. Regardez ça. Regardez ça. Voilà. inadmissible dans ce pays. Inadmissible dans ce pays. On ne peut pas circuler sur la voie publique. Inadmissible dans ce pays. Nou wè, nou menm ki pran kilti nou an, n ap jete, nou pa pran yo pou anyen. Lè kounye a la, e nou wè jan ke y ap ekspòte li, men pilon, bon pilon k ap fèt. Men ni, men bon laye lontan, laye diri, tout bagay sa yo nèt. Anvan nou di, bagay dyab, sa pa t bon, bagay sa pa t bon, epi blan li menm ki t ap resevwa l lakay li, li pran tout kilti nou an. Nou menm k ap jete kilti nou, men enpòtans kilti nou an, blan an konn enpòtans li. Tout ap ekspòte, tout prale la, wè. Tout prale. Y ap ekspòte yo. Kounye a w bezwen yon laye nan mache pou vann yon diri, pou vann yon pitimi. Men pitimi, tout prale. M pral montre nou. Lè nou te wè moun yo te fè foto avèk Trump ki t avèk bagay soup nan men l nan, e pa t manti. Men joumou an prale, men soup la nan men nan e prale. Kounye a w pral achte yon grenn joumou byen chè nan mache. Tout se kilti w lan. Blan ap resevwa l li menm. Ou pral wè l rantre nan yon magazen, tèt nèg. Blan ap resevwa l. Bon, men yon dènye bagay ankò, m pral montre nou. Lontan, te gen yon bagay ki te rele kwi. Kwi an ou bwè soup ladan l, ou fè tout bagay ou ladan l. Se ladan l nou konn fè anpil lòt ti bagay. Kwi an, men nou wè, tout pral ekspòte. Lontan, e ladan nou manje, ti asyèt emay yo, ti bagay emay yo, y ap di bagay dyab, manti. Lontan se ladan nou manje, ladan nou fè anpil bon ti bagay. Men ni, men ni, men ni, men kwi yo. Se li menm ki al jwenn blan pou blan an fè tout ti bagay li ladan l. Pral manje tout bagay sa yo nèt. Men yo. Se pou nou manyen kenbe kilti nou nan defann nou sispann kraze peyi an paske peyi an agrikilti an vrèman enpòtan. Blan li menm l ap resevwa sa nou genyen yo ki bon, nou menm n ap jete tout sa ki bon, n ap di yo pa bon, epi li menm etranje a ap resevwa l, li bay miltimilyadè ladan l. E peyi Dayiti ap toujou rete dèyè. Nou wè, èske nou wè, nou wè bon kwi? Lontan y ap mete manje ba nou pou nou manje, mezanmi n ap gade nan, menm lè w pral nan mache w achte yon bon soup. Ou fè yon bon ti soup, moun nan ap vann ou ti soup. Se sa te, e la te, ki te bon, bon kilti lan, se la ke nou te ye. Ou wè jan nou te retounen dèyè? Èske nou wè? Montre nou soup joumou, tout bagay ki prale pou desanm nan. Pou soup bwè, pou tout bagay fèt. Men nou nou ret dèyè. Ou n ap jete tout sa ke nou genyen. Jenès la p ap travay. Jenès la p ap netwaye kalbas ankò pou yo fè kwi. Yo pa fè bagay sa yo ankò ditou. Epi tan sa, moun ki genyen nan lèm y ap pran, y ap ekspòte. Y ap fè milyon avè l. Blan an konnen, blan an voye chèche pou fè milyon, pa egare. Lè blan an wè kwi sa rive lakay li, li pral vin fòme l trè byen, epi li vin fè l fò atizana, li fè lòt bagay ansanm avè l wi. Li vin fòme l trè byen, nòmalman, epi l jere l wi. Men tout ap ekspòte. Sa nou fè ak peyi an mezanmi jounen jodi an? Sa nou fè avè l? Nou wè tout bon bagay agrikilti, laye, pilon, tout bagay prale? Alò, kwè nan agrikilti la, l ap bon pou nou anpil tande. L ap bon anpil pou nou. Jenès lan, ann kòmanse travay pou agrikilti lan kenbe fòm tande.